Salut, salut, salut tout moun. Se yon reyèl plezi pou nou kapab ansanm avèk ou jodi a la. Nou pote yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan pou nou. Nou pral pale ou de 5 bagay nan Bib la ke ou te gendwa pa t konnen. Petèt anpil predikatè, anpil sèvitè de Dye ap preche, ap pale de Bib la, men gen yon pakèt bagay tou ke yo neglije. Jodi a m deside pote ba ou 5 ladan yo. Premye a se afè de 7 tou de Jeriko. 7 tou de Jeriko. Enben, afè de 7 tou Jeriko sa, gen anpil bagay ki pral pale de yo. Rete branche, aprè poz la, n ap tounen. 13 tours de Jéricho. Si yon moun t ap pale ansanm avèk nou, li ta di nou yon afè de 13 tours de Jéricho. Pa kouri fè diskisyon a moun nan. E si w te fè diskisyon a moun nan, lè w fin tande videyo sa, w ap vin gen yon lòt konsepsyon de sa. 13 tours de Jéricho. Anpil fwa ke yo toujou pale, yo toujou di nou 7 tours de Jéricho, 7 tours de Jéricho, 7 tours de Jéricho. Enben, sa ke nou pral di w la, se yon bagay ki biblik. E chak sa nou pral di yo, li pral gen yon referans biblik ki toujou mache ansanm avèk li. Jozye 6, vèsè 14, 15, 16, kote Bib la di ke Bondye pale avèk Jozye. Li di l ke l ap leve chak jou. L ap leve chak jou, l ap fè yon tou de vil la. L ap leve chak jou, l ap fè yon tou de vil la. L ap fè sa pandan 6 jou. E setyèm jou a, pandan 6 jou sa l ap fè l la, yo p ap pale, y ap fè silans. E setyèm jou a, y ap fè tou vil la sèt fwa. E lè sa a, y ap kapab kriye, y ap kapab chante, e y ap kapab fè gran, gran kri, y ap kapab pouse gran kri. Ki vle di, lè nou pran 6 jou sa yo, a chak on tou ke yo fè nan 6 jou sa yo, sa ba w 6 tou. Nan setyèm jou a, yo fè 7 tou. Enben, lè w pran 6 plis 7, sa ba ou 13 tou de Jeriko. Kidonk, nou menm kretyen, nou plis aksantye nou sou 7 tou de Jeriko a, paske nou, sa li fè referans avèk dènye jou a ki se te setyèm jou a. Ki vle di, si se setyèm jou a, se te jou sa a menm ke Bondye te fè miray yo tonbe. Men, si yon moun di ou 13 tou de Jeriko, ou pa bezwen kouri di moun nan li fè manti, ou pa bezwen di moun nan li fè erè, paske sa l di a, li biblik, li nan Bib la. Ki vle di, an tou, o total, se 13 tou de Jeriko. N ap redi l, chak jou, yo te fè tou vil la yon fwa pandan 6 jou. Setyèm fwa, setyèm jou a, yo fè tou vil la pandan 7 fwa. Lè n pran 7 fwa ke yo fè l pandan nan setyèm jou a, plis yon fwa yo fè l pandan 6 jou sa a, lè w konbine l ansanm, li vin ba w 13 tou de Jeriko. Dezyèmman, nou pral pale nou de Abraram. Èske w te janm konnen ke Abraram te gen yon twazyèm madanm apre ke l te fini genyen Sara e Aga, li te genyen yon twazyèm madanm, e sa li gen, li biblik, li akonpanye de yon vèsè biblik? Wi, wi, Abraram te genyen yon twazyèm madanm. Jan ke nou sot di w la, n ap gade nan Jenèz 25, vèsè premye a 2. Twazyèm madanm sa li te genyen, li te rele Ketora. Avèk Ketora sa, li te fè senk pitit. Ki vle di, se pa sèlman ni Ismayèl, ni Izarak ke Abraram te genyen antanke pitit. M pa di pitit pitit non, mwen di pitit. Yo plis fokis sou Izarak, se paske se li menm ki te enfant de la promesse. Men aprè de medam sa yo, Abraram te genyen yon twazyèm madanm ki te rele Ketora. Avèk Ketora, li te fè senk pitit. Senk pitit sa yo, non yo se Zimran, Jokchan, Medan, Midyan, Jichbak e Schran. E twazyèm pwen ke nou pote pou ou, se istwa Jonas. Anpil fwa, anpil nan nou tou, nou toujou ap fè erè sa. Nou toujou ap di ke pwason an te vomi Jonas a Niniv. Se pa vrè ditou, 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 ditou. Pa gen okenn, okenn kote nan Bib la ki di ke Jonas, ke pwason an te vomi Jonas a Niniv. Bib la sèlman mansyone ke pwason an vomi Jonas sou tè a. nou mèt al gade nan Jonas 2, vèsè 11. E nan Jonas 3, vèsè 1, e Bondye pale ansanm avèk Jonas, li ba l lòd la yon dezyèm fwa. Li di ke ale a Niniv. Men mezanmi, yon refleksyon. Si pwason an te vomi Jonas a Niniv, li pa t ap, Bondye pa t ap bezwen di Jonas al a Niniv ankò yon dezyèm fwa. Li t ap sèlman di konsa, al kay wa a, al oubyen al kote dirèkteman nan vil kote l di l prale a, nan zòn kote l prale a. E Bondye te di Jonas, ale a Niniv. Ki vle di, pwason an, se pa t a Niniv ke li te vomi Jonas. E pa gen okenn kote nan Bib la ki make ke pwason an te vomi Jonas a Niniv. Petèt kote sa nou dwa poko li l. Si yon moun genyen l, wa ekri l nan kòmantè a pou mwen. Katriyèm pwen ke nou pote pou ou, èske nou raple nou de Simon Pyè, fils de Jonas, ke Jezi te rankontre avè li k t ap peche pwason e l te di l ke m ap retire w nan peche pwason kounye a la, ou pral peche lèzòm, ou pral chèche nanm pou mwen, pou Bondye. Enben, menm Pyè sa a, èske nou konnen ke aprè Jezi te fin mouri, li resisite, byen ke yo pot ko konnen si li te resisite, enben menm Pyè sa a, li te retounen nan peche pwason ankò. Ke Jezi te retire l nan peche pwason pou l al preche la parole de Dieu, pou l al chèche nanm pou Bondye. Enben menm Pyè sa a, li te retounen ankò nan peche pwason, jiskaske lòt disip li yo tou swiv. Enben, kòm referans biblik, n ap gade ansanm avèk mwen nan Jan 21, vèsè 1 a 17. Kote ke Jezi, lè Jezi retounen, vin sou lanmè a, yo pa t konnen si se te li menm. E Jezi, pou l raple Pyè misyon ke l te, ke l te ba l fè pou li a, li di, Pyè, èske ou renmen mwen? Li di Pyè sa pandan twa fwa. Li di, Wi, Mèt, ke ou renmen, ke m renmen w. A chak fwa Pyè fin reponn, li di, Wi, Mèt, ke mwen renmen w, li di, Pran swen mouton m yo. Sou twazyèm fwa a, Pyè kriye. Pyè di, Mèt, ou konn tout bagay. Ki vle di, se yon pakèt bagay ke moun pa touche, predikatè pa touche, men kanmenm li bon si nou ta pou nou konnen yo. E se nan sou sa n ap pran senkyèm pwen an. E dènye pwen ke n ap pran ansanm avèk ou, aprè Jezi te fin mouri, li pase 3 jou nan tonbo, aprè sa li resisite, li te pase 40 jou ap ansenye disip yo. Te 40 jou ap pale disip yo plis toujou de kisa wayòm Bondye a ye. Aprè ke l vin ba yo kòmandman pou l di ke ale fè de toutes les nations des disciples, pou l ba yo kòmandman kòman pou l enstwi rès pèp la. Enben, 40 jou, pa bliye sa, aprè rezireksyon de Jezi, li fè 40 jou sou tè a, aprè sa li moute nan syèl. Ki vle di, ant rezireksyon de Jezikri e asansyon de Jezikri, gen yon espas de 40 jou. Enben, se te yon reyèl plezi pou nou te pote ribrik sa a pou ou. Enben, si ke ou renmen videyo a, nou mande ou kòmante, mande ou like e abòne ansanm ak chanèl la, ou pap regrèt, w ap gen anpil bagay ke ou pat konnen, w ap konnen alèd de rechèch ke n ap fè, e ap gen anpil bagay toujou k ap vini, asavwa de koumetraj ke n ap gen pou nou fè pou ou, k ap divèti nou e k ap pote anpil leson moral pou nou. Enben, nan tout pwen sa yo ke nou sot touche a, sa ki plis preokipe w, sa ki plis atire atansyon w, w ap fè kòmantè sou li. Si gen youn tou ou pa ta renmen ke ou ta vle konteste tou, w ap di sa nan yon kòmantè pou nou, paske kòmantè yo, li itil nou anpil, l ap ede nou pwogrese, l ap ede nou konn kijan ke n ap fè pwochèn videyo. Enben, tchyaw!